Bonjou, bonswa tout moun, endepandaman de kote w ap gade videyo an, Reyalite Kache antre lakay ou pou l pote yon bèl refleksyon pou ou ke nou sot fè nan estidyo nou, kote nou te vrèman ap debat yon bèl sijè e ke jodi a ke n ap fè w pa de li. Pandan ke ou menm ou kouche, ou konprann, w ap regle zafè w, ebyen nou menm n ap travay pou ou, pou n enfòme w sou tout plan, kòman e kijan pou pran sètèn prekosyon, sitou avèk kowonaviris ki se yon pandemi sou planèt tè la. E jodi an, nou vin pale avè w, nou vin di w, èske n kapab? Èske nou kapab konbat kowonaviris? Reyalite Kache di w wi, nou kapab. Kòman nou kapab? Ebyen, men kòman Reyalite Kache pral montre w kijan nou kapab konbat kowonaviris. Gon pakèt bagay lèzòm, sèten pèsonaj pa konprann lè yo di yo pran prekosyon sou afè kowonaviris la. Pou jiskaprezan, n ap jwenn gen moun k ap di ke se pa vre, ke se fab, ke se manti. Pou wè moun ki abitye nan peyi m yo, y ap di ke tout sa mesye a di se manti. Kowonaviris pa egziste ann Ayiti vre. Men mwen ta renmen, yon sèl ti bagay mwen ta renmen, nan tout manti ke yo di l bay yo, ke se ta vre ke manti sa reyèl. Èske nou konprann sa m ap di a fanatik mwen yo? Ke kowonaviris pa rive Ayiti. Se t ap yon gwo benediksyon pou pèp ayisyen m lan. Nan tout manti k ap bay yo, nou ta renmen ke manti mesye sa bay la, sa l di kòm manti yo, kòm li site ke Ayiti gen kowonaviris, ke l ta fè pati de youn nan tout lis manti. Nou fè m ri. Nou fè m ri, mezanmi. Li ta fè pati de tout, li ta fè pati de youn nan lis manti l bay yo. Nou m ta fè fèt, m ta bat bravo. M t ap di mèsi Jezi, gon manti ki veridik e ke pèp mwen an ap sen e sof. Ok, se te yon ti blag. Si n ap imajine kantite ka ki gen nan mond lan, gen 11 milyon 884 mil 799 ka mondyal. Si n ap nan chif, nou pral nan chif moun ki mouri nan kowonaviris nan mond lan, gen 545 mil 398 moun ki gentan fè vwèl pou peyi san chapo akoz de kowonaviris yo di. Mezanmi, peyi ki mye, ki mye, tande byen m di, m repete ankò, peyi ki mye plase nan afè sante nan mond lan genyen apeprè 3 milyon 9 mil 611 ka de kowonaviris. Li genyen lakay li 131 mil 594 moun ki gentan fè vwèl pou peyi san chapo. Gen moun ki p ap konn sa k rele vwèl pou peyi san chapo a, ki gentan sispann respire akoz kowonaviris. Ya. Lè mwen di nou èske nou kapab, m ta renmen konnen kòman nou pral kapab. Mezanmi, men kòman nou pral kapab konbat kowonaviris. Se lè w respekte. Distans sosyal yo, youn. Se lè ou mete pwoteksyon ke yo òdone w yo. De. Twazyèm bagay ke w sipoze konnen pou pwoteje tèt ou, se dakò ke viris la egziste. Pwen ba. Si pou pwoteje tèt ou de yon bagay, fòk ou dakò ke l egziste. Fòk ou dakò ke gen yon danje iminan. E lè sa a, ou pral rann kont ke ou sipoze pwoteje tèt ou. Paske dèfwa, lèzòm depi l pa wè yon bagay, li toujou yon ti jan minimize l. Ebyen, efektivman, li vrèman itil, li vrèman, li vrèman, li vrèman, li vrèman, li vrèman ankò reyèl. Li vrèman egziste, mezanmi. Pèp pa m nan m konnen nou menm, se Sentoma nou ye, se lè nou wè nou kwè, paske gon kòlèg mwen, yon fanmi ke nou t ap pale, m p ap site non, mwen rele l, mwen swete l, mwen di l, a, atansyon, pran prekosyon, lave men, mete mas, pa kanpe pre moun pale. Li fè m konnen ke, a monchè e manti monchè, kowonaviris pa pran nèg ki lèd. Li pa aktive sou nèg ki lèd. Sa vle di se yon blag. Sa vle di sa e nèg e peyi m. Peyi m e konsa l fonksyone. Nèg yo pa wè. E lè yo wè yo kwè Sentoma. Ebyen zanmi m, fason sa a pou w pwoteje tèt ou, se respekte tout sa w wè yo di w la, dispozitif yo. Paske kounya, imajine w, si gran peyi yo te rekonèt o nivo sante, nou kab di si n ap bay yon nòt sou 10, ki fè 9, m ka di 9 edmi. Ou konprann? Paske depi nèg mwen yo frape zòtèy yo Ayiti, se tikè peye, al pran swen laba. Ou konprann? Nèg la fè yon gaz ki twò fò, li santi gaz sa soti twò fò. Ou konprann? Li fè yon degobe, jan moun yo konn di a, twò fò. Li di, a, li gen yon pwoblèm. Ale, tikè peye. L al pran swen pou l al gad kòman l fè rann gaz sa twò fò konsa. Ou konprann? Nan ka sa a, mezanmi, si n ap kontwole to dechanj nou an pa rapò avèk kòb gran peyi sa yo, a vle di, yo te di m li nan 100 goud prale, si n ap miltipliye chak dola, ou konprann, pa 100 goud prale, n ap wè kantite l bay, e tandiske, imajine w si w ap chanje an kowona, ou konprann, men kote m rive avè w la, ou pa t konn sa. Si w ap chanje l an kowona kounya, w ap wè si l rive isit nan peyi n si n pa pran prekosyon, ki kantite ka nou pral anrejistre nan men nou, paske chak lè w wè to dechanj la ap moute, se konsa tou kalite de vi ki siperyè avè w la miltipliye tou. Si w wè moun ki siperyè avè w nan kalite de vi a miltipliye an tèm de ka de kowonaviris, pa w la menm, ou pa bezwen konnen, w ap tou divize l, w ap tou divize l, w ap tou divize l, w ap konn konbyen, oswa w ap tou miltipliye l. W ap tou konn konbyen ka ou menm k ap rive sou ou si tout fwa ke nou menm nou pa pran prekosyon sa yo. Sela ve di ke mezanmi, ti pale sa vrèman enpòtan pou nou, paske lontan nèg yo pa vle fè, pa t vle fè e pa vle konstwi peyi yo. Lè m di pa vle konstwi peyi yo a, nèg yo konstwi wi, men yo pa konstwi peyi. Paske, imajine w, gen nèg, depi yo fin pran yon pòs, depi yo fin nan yon pouvwa, ou konprann sa m di w lan la, nèg yo konstwi peyi a. Nèg yo konstwi wi, yo konstwi nan peyi a. Men yo pa konstwi peyi. Gen yon diferans ant konstwi peyi e konstwi nan peyi a. Depi nèg la fin pran pòs, Nan chak depatman, nan chak awondisman l gon kay. Li gon biznis, petèt. Biznis la m te ka vin rap, m te ka vin konprann ke se kòb la fè peyi a fè. Si l legalize l, si l deklare l dèfwa, si l mete moun travay. Men nan chak depatman li gen yon kay. Nan chak awondisman li gen yon kay. Men sa rele li bati, li konstwi nan peyi a. Men konstwi yon peyi ki diferan avèk konstwi nan peyi, sa vle di se lè w konstwi yon peyi, se tankou ou fè enfrastrikti, lopital, ou bay limyè, kouran, wout. Ou konprann sa m di w lan la? Se 4 bagay. 4 bagay. Ou bay edikasyon, sante, ou fè wout, agrikilti. Mesye, se 4 ti bagay sèlman. 4 ti bagay sèlman. 4, 4, 4 ki devlope yon peyi. M ap repran pou nou. W ap bezwen agrikilti pou bay pèp la manje. Gen yon pakèt nèg k al aprann agwonòm. Ou konprann? Y ap jwenn posiblite pou yo jwenn tè, pou yo mete sa yo te aprann an èv pou devlope peyi a an tèm dagrikilti, pou pwodui pou pèp la jwenn. Edikasyon. Edikasyon an, se ki sa l ye? Se pa lè moun nan annik pran yon chapit liv li li l nan yon segond ba ou, e sa k rele edikasyon. Non. Se pa li mesye. Edikasyon se lè w se lè w aprann sou tout fòm. Gen edikasyon pou w aprann defann tèt ou, ou konn dwa w. Gen edikasyon pou w aprann defann peyi w paske w konn dwa pou renmen peyi w, edikasyon pou aprann defann tèt ou lè nèg vin pwopoze w 1000 pyas pou al fè sesi pou li. Li pwopoze w 5, 25 goud pou al vide yon moun atè pou li. Non mesye, Se sa enpòtans edikasyon an. E tandiske edikasyon an, lè moun nan genyen l, li konnen se travay pou l travay may li, li konn tout kote l ka pase pou l fè kòb, avèk 25 pyas ou a, avèk 1000 pyas ou a, li pa pral fè sa w vle ki p ap bon pou li demen avèk pitit li, avèk peyi l. Se la edikasyon an enpòtan an mesye. Ou konprann sa m di w lan la? Se la e. Kounya la, nou pral pran sante. Mesye, lè yon moun pa an sante, mesye, li afekte l mantalman, paske depi wè w malad, se kòmsi de bra w koupe. Ou pa konprann, se moun k ap fè pou ou. Imajine w kounya la, ou pa ka al lopital. Ou pa, menm lè w te ka al lopital, Menm lè w te gen mwayen pou w al lopital, ou pa jwenn lopital la pou w ale. Mesye di m non. Gen moun k ap di w, si se pou kòb, li pa gen pwoblèm kòb, se ba l lavi. Men, ki kote yo ka ba li l? Ki materyèl ki genyen? Ki lopital? Imajine w, moun nan pran yon kriz, omwen, si l te gen yon lopital, m pral majore l wi, si l te gen yon lopital omwen inèdtan de distans, li t ap gentan sove. Ou pa konprann? Pa gen sante. Ou pa konprann? Sante a fò nou fè l. Se pa tout moun k ap ka peye yon tikè depi nou frape, depi l frape tèt zòtèy li pou l ale nan kay Tonton Sam. Ou konprann? Pou l al, pou l al, pou l al pran swen pou tèt zòtèy li l frape. Li fè, li, li te konn degobe yon jan, li pa degobe ankò, tikè peye kay Tonton Sam. Pase jan l te konn degobe a, li pa degobe konsa ankò. Ou pa konprann? E pa tout moun ki gen posibilite sa a. Mesye, kounya la, men avèk kowona a, nou vin wè reyalite a. Tout moun chita lakay ou, pran swen lakay ou. Manje sa w te fè. Ou konprann sa m di w lan la a? Sa vle di sa k rele manje sa w te fè a wi. Sa w te sere, w ap chofe. Kounya la, men w pa ka, men ou menm ki te konn frape tèt zòtèy ou. W al kay Tonton Sam. Ou degobe mal. W W al kay Tonton Sam. Men kounye a avyon pa vole. Men vwala w vin frape tèt zòtèy ou, men vwala w vin degobe mal. Epi w di m kote w prale kounye a la. Si degobe a pral touye w akoz ou pa jwenn doktè espesyalis ki pou di w men sa k fè w te degobe konsa, ou konprann? Epi w di m si w p ap mouri avèk tout lajan k nan mouda w la. Ou konprann? Mwen menm bagay sa vrèman, vrèman, vrèman panike m. E lè ou edike yon moun, li gen plizyè fason pou l jere tèt li. Lè ou met sante, li gen plizyè fason pou l geri tèt li. Lè gen manje nan yon peyi, pitit peyi a p ap fè nenpòt bagay pou vant. Li p ap fè nenpòt bagay. Li pa pral kouche a moun. Li pa pral li pa pral li pa li pral oblije avèk Christophe Colomb. Li pa pral oblije avèk Dessalines. Jis pou l ka benefisye yon lamanjay nan men Christophe Colomb, Dessalines, Brown Tonè. Nèg sa yo e granmoun yo ye. Yon jèn dojoudwi pap oblije avè l paske li oblije paske li pa gen kote pou l pou e la e la ti kòb la ye e la l ka manje yon plat manje pa jou. Li oblije bay bay boukman ap fouye l pou l ka manje. Bon nèg nèg yo mechan. Èske w konprann? Nèg yo mechan. Bay jenès la, bay jenès la yon ti jan pou l jere tèt li. Bay jenès la yon ti jan pou l jere tèt li. Nou pa di w n ap voye granmoun yo ale, men kote gen yon granmoun met yon jèn tou. Pase granmoun nan ale l prale, jèn nan ap ranplase. Èske w konprann sa m di w lan la? Ou konprann? Pa ekskli jenès la nan konstriksyon sosyete a, paske gon lè k ap rive, se jenès la k pou kanpe. A pa imajine w mesye, gen de seri nan, gen de seri nan bwat, gen de seri nan bwat, se granmoun sèlman w wè. E tandiske gen jèn ki aprann metye a tou, m konprann eksperyans lan bon tou, men kisa k pase? On eksperyans avèk on moun k ap aprann. Se konsa l mache. Si biwo a e 2 moun ki li ye, ou pa bezwen met 2 eksperyans. Èske w konprann? Si moun nan mande retrèt, ba l retrèt. Ou konprann? Ba l retrèt, ba l retrèt li. Ba l retrèt li. Bon m pa konn pou kounya la mesye nan tèt achiv nasyonal, monchè m pa konn si kounya la misye bay vag. Monchè gon nèg ki la depi sou, m pap ba w manti, m pap di depi ki dat. Mesye nèg la prèske pa ka vin travay ankò men l still toujou rete direktè. Dèfwa ou konn bezwen yon siyati, ou pa ka jwenn li. Paske misye pa vin travay, paske kòb kat nèg la ka vin travay chak jou. Li pa ka vin travay. Ou pa konprann? Bagay yo rèd. Bagay yo rèd. Ou konprann? Sa vle di, pratikman, omwen, si w pa jwenn yon direktè, yo rele sa wi, direktè, asistan direktè, oswa vis direktè, non. Pa yo se kisa yo fèt, mesye. On granmoun, on jèn moun k ap swiv tras la. Men kòman granmoun, ou wè kòman granmoun nan fè, lè granmoun nan prale, moun ki gentan gen eksperyans lan, ou met on lòt ankò pou aprann de eksperyans lan. Ensidsuit, pou fè on fè on mach a swiv. Men nèg yo konnen bagay, nèg yo konn bagay yo wi. Yo konnen. Yo konn kòman bagay yo pou fèt. Yo p ap fè l. Yo p ap fè l. Si w pa gen parenn, ou pa gen marenn. Si w p ap bay bak. Bak 1, bak 2, bak 3, bak 4, bak 5. Ou konprann? Bagay yo p ap bon pou ou menn. Bagay yo p ap bon. Antouka mesye, lè n ap konstwi yon peyi, w ap gade pou wè mwen, m ap melanje bagay yo. Si yon moun ka gade l, w ap gade l. Si yon moun ka gad videyo sa, w mèt gade l paske l enteresan. Bagay la pa bon pou mwen isit. M prefere travèse 25 peyi a pye. A pye wi, m ap travèse l. Konfwè m ap travèse 25 peyi, 7 peyi diferan. Ou konprann? Sa k mouri nan raje. Sa k mouri nan pran kanntè. Ah, mesye, bagay yo terib, mesye. Ou konprann? Pou yo wè si yo te ka rive nan peyi Sam. Tan pou yo ta antre, pase al wè moun lakay. Tande non, tande, tande, tande. Bon, ti refleksyon sa mwen pral ba nou menm. Tan pou moun nan ta pase, pase lakay, paske li konnen li pral nan peyi Sam. L ap mache a pye, travèse peyi an peyi, pou l wè l rive gon kote, pou l rive nan pwen, nan pwen, nan pwen, m konnen, m konnen, m konnen an. Mesye, Tan pou l ta pa t rive nan peyi l la, pou l ta pase salye moun yo, pou l di objektif li se al kote w konnen m konnen an pou l wè si l te ka rive nan peyi Sam, Tonton Sam. Li prefere fè yon kout gidon, fè yon ak de sèk pou l pa pile tèren an, w konprann? Pou l pa pile tè sa menm! Paske depi w wè l pile tè sa li p ap ka sot ankò. Èske w konprann? Èske nou wè si kote bagay yo rive? Èske nou wè si kote ka yo grav mesye? Nèg Brezil mwen yo, nèg Chili m yo, nou tout konn bagay la, mwen m ap pale pou nou, bagay yo rèd, bagay yo rèd. Èske w konprann? Sa m ap di a, m konnen ke se yon moun ki k ap tande m la a ki ka konsène. Paske, mesye, lè nou vle deside pou n kite yon peyi pou yon lòt, ou konprann, nèg Amerik Latin mwen yo, lè n deside fè vwayaj nou konnen an, kounye a la yo kòmanse mete, ou konprann, ti pikèt pou nou pa pase. Kòmanse ap met ti fil de fè nan peyi ki te konn ba nou pase yo. Men, lè n ap imajine kote nou pral fè eskal pou n tann yon opòtinite pou nou ale nan peyi Tonton Sam, èske l twazèdtan? De peyi pa m a peyi sa a. Èske l twazèdtan? Non, li pa twazèdtan non. Li dezèdtan? Non, m pa kwè l dezèdtan. M pa kwè l dezèdtan tou. Bon, kòm m pa vwayaje, men asireman m pa fouti pran twazèdtan pou m rive de peyi m nan peyi kote pou m fè eskal, pou m jwenn opòtinite pou m antre nan peyi Tonton Sam. Mesye, konpatriyòt mwen yo pito fè yon ak de sèk. Ou konprann? Kòchi kò w, ou konnen lè w ap jwe baskèt, pase, ou konprann, lè w pral fè rebon, ou anvi fè, ou anvi fè baskèt la, ou fon so. Epi, w ap kòchi kò w, ou konprann. M pa konn kòman yo rele sa, m pa konn, e Jordan, Air Jordan, m pa konnen kòman yo konn rele sa. Ou kòchi kò a, ou konprann. Kòchi kò a. Pou w pa pile. Pou w pa pile peyi sa. Omwen mesye, si nèg yo te fè yon bagay serye, si nèg yo te jere sitiyasyon lakay, nou pa di ke nou pa t ap gen menm objektif pou nou ale nan peyi sa, men nan vwayaj la, nou t ap mete lakay ladan l, e ke e se jan w wè konpatriyòt mwen pou pandemi an la a, bloke Panama, bloke Pewou, ou konprann? Yo t ap mete nan dosye sa a, nan peyi sa a, yo t ap mete nan sistèm sa a tou, pou yo omwen, pou yo ta di, bon, oke, bon, yo tou pwofite salye zanmi ki yo pa t wè depi fout 3, 4, 5 an, 6 an. Ou konprann? Pandan ke y ap fè eskal nan peyi yo, epi tou salye fanmi an, ou konprann, men aprè lè bagay yo fin bagay la, n ap kontinye vwayaj la, wi. Sa pa ka fèt non. Al fè l m wè w. Fè l non. Desann m wè w. Fè l. Kiyès ki fè l? Ò, se tankou, se tankou, depi yon nèg desann kote w konnen m konnen an, se tankou se nan, e nan yon tou w tonbe. Tchoup! Nan yon tou w tonbe san kòd, san nechèl. Sa vle di, se pa yon moun, si se pa yon moun avèk gwo bra ke w genyen, m pa konnen ki estrateji w genyen pou w ap pike, ou konnen lè w ap moute nan tou ki pa twò wo, ki pa twò laj, w ap moute, ou konprann, yon pye agoch, yon pye adwat, yon men agoch, yon men adwat, epi w ap a, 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 lè w resi rive anlè, pou di Libertad! Epi w chape. Ou konprann? Kounya la, epi yon nèg vini, vin vizite fanmi w pandan w ap fè vwayaj la pou wè si w ap ka soti rive la a pa la a, la a, la a ka vwazen an. M p ap site non. Non, nèg yo mechan, nèg yo tèrib, mesye. Nèg yo tèrib. Bagay yo tèrib nan men nou. Men m konnen Jezi pi gran. Jezi pi gran. Se sa k fè, li te konnen lèzòm pral sitèlman tèrib, lontan ou konn tande yon moun ap viv 900 zan, ou konprann, 1000 an. Imajine w pou yon malfektè, yon malveyan ap viv tout lè sa yo, tout tan sa yo. Imajine w kòman limanite ta pral santi l. Se Jezi pi gran. Men priye fò mezanmi, pwoteje tèt nou. Viv vi a jan Bondye mande l. Èske w konprann? Men bagay yo, lèzòm fòkè anpil. Sa m ap di a m di l m fini, lèzòm fòkè anpil, men se nou k pou pran prekosyon pou sa pa rive. Ou konprann? Se nou k pou pran prekosyon. Mwen ta pale toujou wi men videyo ap twò long, m konnen w pap konprann, m konnen w vrèman fatige, men m ap kite sa pou live, lè n ap fè live la n ap pale sou live e ke bagay yo a yon ti jan amelyore. Lè nou pote yon lòt ti refleksyon ankò, n a pale avè w demen oswa aprè demen. Tchaw tchaw, kenbe la pa moli.